Zero, bon, ke ta salye vèse. Bon, m kontan tou, m salye tout staff la nèt. Ok, men kisa ki motive Verse vini nan konsè sa? Monchè, se Opak. Opak se yon bèl atis. Se yon nèg ki gen anpil talan e se yon nèg m renmen tande tou. Bon, si toutfwa m anvi tande l e m renmen tande l tou, fò m ankouraje l. Si l ap fè yon konsè, fò mwen vin la. Ou t ap asiste konsè a an lo e an laj, ki efè konsè a fè pou ou? Kòman ou twouve prestasyon Opak la? Monchè, yon trè bèl prestasyon. E m renmen l e misye trè rive sou mwen. Ok, e Verse li menm se yon driller k ap evolye nan trap la oubyen kòman Verse te antre nan trap kreyòl? Monchè, Verse parèt nan freestyle. An gwo, Verse pa ni driller ni trapper. Verse se yon polivalan. Paske mwen fè tout. Si m te gen yon non m t ap bay tèt mwen, li t ap freestyler. Men afòs ke Verse pa gen non, m se yon polivalan. But se kòmanse nan freestyle, epi feat, mizik, melodi kòm drill, bon, men Verse parèt ladan. Men kounya, e ki nouvo pwojè Verse kapab pwopoze piblik li a? E Verse gen yon nouvo pwojè k ap antre an 2024 la la, Solo. Verse Transparent, sa ap vini an bèt. Solo. Èske Verse omwen ka eseye ban nou yon peryòd de tan kote ke nouvo pwojè sa ka sòti? Monchè, m ka di nan mitan janvye a. Paske mizik gentan fini mikse, se montaj videyo ki rete pou l fèt, pou l tou la lage byen rapid. Sa vle di an debi ane a, Verse ap gentan bay fanatik yo goute yon ti bagay. M ap bay pèp la pou yon ti bagay toujou, yon ti goute, men sa k ap vini an 2024 la, manman pitit mare senti. Manman pitit mare senti. A vle di fò chache foula w la byen mare senti. Mare senti paske gen m pral fè 2024 la. Ebyen, Zero, mwen kontan remèsye Verse. M kontan pase la tou, anpil respè pou nou. Respè, bro. Respè. Yeah. Bal son vibe, zam pa m se djab, sèl zam pa m nan ka bay son sa. Gri, gri, aprè chak ri, mon cheri tann vann, piten cherif la vann, gade. Pase, al follow, Zero Boykotaj, sou tout platfòm yo nèg, TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Pa rate sa k ap fèt la. Zero Boykotaj, Verse Transparent avè w. Kli, pou!